ki ap jere fò la, mè nan komin ki toupre yo. Men fòk mwen raple ke se sa k fè nou anpil moun la gen preyokipasyon sou kesyon la. Se pa yon afè Belladère Lascahobas li ye, se yon kesyon sou rejyon an, paske n ap wè byen lè fò a fèt, n ap wè pa egzanp ke gen balèn ale jiska San Juan, n ap wè se tout zòn sa yo ki enplike. Sa vle di ke, etan done ke nou gen rankont nan semèn pwochèn nan, n ap gen, wi, n ap gen rankont nan semèn pwochèn, sa vle di nou menm nou pral fè tout sa k depann de nou pou nou pèmèt ke fwa la, non sèlman nou byen reprezante ladan l, men nou menm tou, tout aktivite nou toujou wè ki fèt ant La Repiblik Dominikèn e Ayiti, prensipal benefisyè yo souvan, prensipal benefisyè la souvan se La Repiblik Dominikèn. E se yonn nan bagay ki motive nou plis, nou menm pou nou mye òganize pou pèmèt tout sa, tout echanj k ap fèt ant nou, tout sa k ap fèt ant de peyi yo, sitou sou fwontyè a, pou nou menm pou nou kapab byen patisipe ladan l. E menm komisyon nou genyen ki okipe de kesyon defans, sitou nou pral chita avèk komisyon k ap jere kesyon fwontyè yo pou nou wè kòman.